Bonswa tout moun. Donk, nan videyo jodi a, nou pral pale de aksan, acento. Donk, antes de mais nada, dexa um like, compartilha videyo a, e pataje l avèk yon zanmi w si w ta renmen li aprann pale pòtigè. Donk, jodi a, nou pral wè kesyon aksan an pòtigè. Donk, aksan, yo di li, aksan an pòtigè li sèvi pou endike sílaba tônica oubyen silab ki genyen son, ki genyen ton. Li kapab tou defini yon tenb, yon tenb vokal pli wo, swa ouvri oubyen fèmen. Pa egzanp, si m di a, la, li gen yon aksan, li diferan de a sa. Li diferan de a sa. Donk, si m di, pa egzanp, m ap pale de a, lè sa m ap pale de aksan egi, an pòtigè, yo di aksan, aksan egi a, li, acento agudo, li itilize pou ou eksprime oubyen yon tenb vokal ki plizoumwen ouvè, ki plizoumwen fò oubyen ouvè. Pa egzanp, si m di mo sa, m di pratica. Donk la nou wè aksan sa pèmèt ke tenb vokal la li pi wo. Pa egzanp, si m di de mo sa yo, m di mo sa, mo sa, aprè m di mo sa, la, nou wè mo yo prèske ekri menm jan, men yo pa vle di menm bagay. Donk la, m ap pale de pais, ki se paran. La, m ap pale de país, ki se peyi. An pòtigè, país egal peyi. La, nou wè aksan li tonbe sou tèt i a. Aksan egi. Donk la, nou pale de aksan egi. Donk se yon aksan ou itilize l pou ou eksprime yon tenb vokal pi fò. Oubyen pou ou eksprime yon tenb vokal plis ouvè. Pa egzanp, nan mo sa yo, nou te wè prática, médico, nou di médico, nou pa ka di médico, nou di médico. Pa egzanp, nou te ka di, nou di, La, aksan tonbe sou tèt A, yo di gramática. Donk, lè sa w ap pale de gramè. La, se medsen. Médico siyifi medsen. Ki lòt aksan nou genyen? Nou genyen aksan circunflexo. Nou genyen aksan sa. Donk, yo itilize aksan sa pou ou eksprime oubyen pale nan yon ton ki fèmen, pou eksprime yon tenb vokal fèmen. Donk, an pòtigè, yo itilize de aksan sa yo, aksan egi epi aksan sirkonflèks. Donk, se de aksan sa yo ki plis itilize an pòtigè. Apre sa, lòt ou wè yo, yo konsidere yo kòm siy grafik. Sa vle di, se yon siy grafik pou pèmèt ke ou bay yon ton avèk sa w ap di a, men yo pa konsidere yo kòm aksan. Ta. Nou di acento circunflexo, circunflexo, li endike yon tenb vokal plizoumwen fechado, byen fèmen. Pa egzanp, la m ap di vovó. Vovó, la li siyifi manman oubyen papa papa. Donk, sa yo rele granpè. Vovó, donk, nou wè la, a kòmsi aksan sa ouvri l, aksan sa fèmen l. Donk, se pou eksprime yon tenb vokal plizoumwen fèmen. Si m di mo sa, pêssego, pêssego li siyifi pèch. Sa yo rele fri ki rele pèch la. An pòtigè yo rele l pêssego. Donk nou wè la, pa rapò avèk aksan sirkonflèks sa genyen sou tèt li a, li kòmsi l ouvè sou E a, li fèmen sou E a ankò. Donk, ou di li se yon mo, aksan sa, li se yon aksan sirkonflèks paske li fèmen epi l ouvè. Donk la, nou wè, yo pwononse l pêssego. Li pwononse pêssego. Donk, til, nou pa gen yon lòt aksan? Til. Til, aksan sa fèt konsa. Yo di til, li pa yon aksan. An pòtigè, til la, li pa konsidere kòm yon aksan. Pa egzanp, anpil mo w ap li, w ap wè li. Yo pa konsidere l kòm yon aksan, men yo itilize l kòm yon siy grafik pou yo bay yon ton nazal avèk mo a. Pou yo bay yon ton nazal avèk mo y ap di a. Pa egzanp, si m pran mo sa ki rele pão, si m pa mete til la sou tèt li, li p ap fè pão. Donk, pão lan siyifi pen. Si m pa mete mo sa, pa egzanp, chão, si m pa mete mo sa, til la sou tèt li, li p ap fè chão. Donk sa, se pou m bay li, mo sa, yon ton nazal oubyen nazalizasyon das palavras. Epi la nou genyen maçã. Donk si m pa mete til la sou tèt li, m p ap gen yon son an, yon son an ki soti nan nen. Donk nou genyen tou, lòt mo nou genyen tou, irmã. Mo sa, irmã vle di sè. Epi irmão vle di frè. Maçã siyifi pòm. Pòm. Maçã, pòm. Chão siyifi tè. Pa egzanp, atè. Donk, vovó siyifi granpapa, pão siyifi pen, chão siyifi tè, maçã siyifi pòm, pòm yo manje a, irmã siyifi sè, irmão siyifi frè. Donk, se pou yo bay yon ton nazal avèk mo yo. Mentnan nou genyen siy sa a. Donk sa a yo rele li aksan grav oubyen acento grave. Yo pa konsidere li kòm yon aksan an pòtigè. Yo konsidere l kòm yon siy grafik. Yon siy grafik ki pèmèt ke ou fè yon jonksyon oubyen yon fizyon antre de prepozisyon. De prepozisyon. Donk, sa, li pa konsidere kòm aksan, men yo konsidere l kòm yon fizyon antre de prepozisyon. Donk, pa egzanp, si nou genyen A plis A, l ap egal a A. Nou wè l? Si n genyen A plis A, an pòtigè, l ap egal avèk A avèk aksan grav. Donk la, li vin fè yon sèl A. Donk yo konsidere l kòm yon de A sa yo se prepozisyon, yo vin fè yon fizyon avè yo, li vin bay aksan. Donk lè sa yo konsidere l sa kòm yon A avèk klaze, pa egzanp. Wi. Donk yo rele sa aksan grav oubyen klaze. Pa egzanp, si m genyen mo sa, si m genyen A, si m genyen, m ap mete l nan yon fraz. Egzanp, si m genyen eu vou sair a arrumar, donk, si m ap di sa, m p ap bezwen mete prepozisyon sa a plis sa ankò. Donk, m vin mete yon sèl an pòtigè, m ap di eu vou sair Eu vou sair à uma. Siyifi a uma hora. Siyifi m ap soti a inè. Donk, la, pou evite e prezans de prepozisyon sa yo, ou mete yon kraze sou tèt li. Pa egzanp, menm fraz sa tou, m te ka di, eu vou sair às duas. Oubyen dezè. Donk, eu vou sair às duas oubyen dezè. Donk, nou di, an pòtigè, yo itilize de aksan sa yo, se aksan acento agudo epi acento circunflexo. Donk, lòt aksan yo nou wè, yo di yo se aksan, donk yo pa konsidere yo kòm aksan, men yo konsidere yo kòm yon siy grafik ki pèmèt ke nan tio ou chanje ou ton fraz, ton mo a, ki se nazalizasyon, ou ba l yon son nan nen, nazal, epi e sa ki se aksan grav la, donk yo rele li kraze tou, donk li bay, li pèmèt ke ou evite rankont de de prepozisyon, donk ki vin bay nesans avèk yon sèl prepozisyon, avèk yon sèl prepozisyon plis yon kraze sou tèt li. Donk la, nou fèmen kesyon aksan an. Donk, si n renmen videyo a, decha yon like, kite yon like, pataje l avèk yon zanmi w, epi kite yon kòmantè si ou ta bezwen konnen plis bagay. E donk, nan kòmantè yo, n ap toujou disponib pou n ede w. E donk, si w gen yon dout tou oubyen yon kesyon, ou ka toujou poze l nan kesyon kòmantè a. Donk, mèsi.